deyò. Lè w di mete kò m deyò, yo pral avè w? A fout rete la. Tann mwen la, tann mwen la. Solèy, lapli, e sa w te fè m? M gen pou m pran lapli. Anmèd. Nou pral siwe e si yon. Kenbe sa m mwen lè m tounen m aprann. Retirel! Ki lè m tounen m aprann? Lè m tounen m aprann, pè malpougra. Apami. Pè malpougra. Apami. Konnen l pa mande pi gwo wi. E pa bliye se yon fanm li ye. Kounye a fanm yo di tout e 50 50. Nou pral fon voye je pou n siwe deyò a la. Pou n gade jan sa ye. Pi fèmen pòt la. Fèmen pòt la. Nou pral dòmi lòt kote. Nou pral dòmi lòt kote. L ap dòmi la pou kont li. Papa w. Papa w. Papa w. Epi w konn sa k pase? Ou te mèt te rele jan w vle. Isi a la gade tonnè boule e non raje w ye la. Yeah. On y va. Aka! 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 On y va. Fè w konfyans menm pou yon segonn. E pa pou kite bagay fè konfyans ou an monchè. Jida kote w ye? M pa rele Jida, an pa mi. Jan w ap eksplike m lè w di m ou pral fè operasyon. Monchè, m p ap ba w manti, antanke nèg pa m, m te la tou. Bondye beni m. Rasta te fè m ale. Men kanmenm, fò m bay kontribisyon pa m antanke yon kretyen, yon moun k ap sèvi Bondye. Monchè! Fò m se yon modèl. Si w te ride wi, li t ap bon pou m anpil. Pase doktè a di konsa si m pran 2 jou ankò, m ap pèdi. Pase bagay la gentan rive nan mwatye kè m la. Non, Bondye, Bondye gran. M ap priye pou ou, sa p ap rive w. Antoulèka, monchè, menm lè se ou konnen se yon pen m sot chache la. Oh, ban m moso, ban m moso non. Non monchè, se pou e pou nou bay lasèn, li p ap bon pou ou. Li p ap bon pou ou. Antoulèka, mwen m ap ba w bagay kanmenm. Menm lè bagay piti pa vle di chich kanmenm. Men. Lavi. Antoulèka, nan rès sa m rete a, m ba w bagay. Pa gen pwoblèm. Antoulèka, Pè Kolo. Pick Antoine, m mande w padon. Paske m te konn trete w mal. M te konn di w vòlè. Se vre. Menm lè m pa ka met pye sa atè. Non, pa menm met ajenou. Pa menm met ajenou. Jiskatè. Bondye pa vle. Ou konprann? Jiskatè. Moun met ajenou nan pye moun. Se Bondye pou priye. Ok, ok. M te di w sa, Bondye ap chanje lavi w. Jan ke nou ap gade la zanmi m yo, apami sa tèlman gen may, Apami sa son jida tout bon tout bon tout bon. Mwen m te kab di apami gen apami plis jida pase jida ki te vann Jezi Kris la wi li son jida. Si tout fwa apami gen kè pou lap tire pou lap maltrete tifi a devan malpougra la monchè m sezi m sezi m sezi. Bon de tou lè fason ou menm ki ta renmen ke yon bagay fèt si tout fwa ou ta renmen bagay la lage. Si tout fwa ke ou ta renmen Malpougra fè Apami konfyans m pa konnen, kite yon kòmantè. Men mwen menm sèl sa m konnen ke Malpougra pap janm fè Apami konfyans ankò paske Apami fè l twòp mal li pap fè l konfyans. Li kab fè l konfyans sèlman pou l kapab jere Detalia, menm ke l te pran Detalia la avè l. Men nan sa mwen wè li pap fasil. E ou menm kap gad videyo a kounya zanmi m, ou menm menm map mande w kounya abòne ak chanèl pa m nan. Epi tou fon kout pye sou chanèl sa ki se Café Créole TV. Al abòne avèk yo. Aktive klòch notifikasyon an nenpòt sa ou lage zanmi m ou pa rate anyen anyen ladan paske moun sa yo ap tèlman jwenn bagay lakay ou monchè ou ap jwenn twòp ou menm ki pap gen zye pou gade ankò. Map mande w tanpri al fè sa ou pap regrèt. Se te zanmi w Widprod ki tap pot ki te pot ti bout videyo sa pou lakay ou. Map mande w tanpri ankouraje m abòne pam nan e pataje videyo a konsa ke mwen menm mwen kab ankouraje plis pou m kab toujou fè rechèch pi lwen. Se te zanmi w Geng Geng yon lòt fwa ankò e pou yon lòt videyo pi funny. Baww!